misye, fò n jwenn misye jodi a, men. Non monchè, misye fò n jwenn misye, men misye pa ka kache pou n pa jwenn misye. Fò n jwenn misye, men. Nenpòt kote n jwenn misye, misye ap bay kòb la jan l vle a, men. Nan zòn nan la, misye konn chita, fò n jwenn misye jodi a. N ap chache misye, fò n jwenn misye, men. Yeah, man. Kounya la mawon bòs sa, bòs sa pa ka jwenn mwen menm, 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 menm ditou non men. Dayè lajan ap boule, lajan k ap kraze bagay mwen. E tout nèg pa ka jwenn mwen. Konn sa m ap di w la, m ap jere ledi a la, m al wè jodi a la, kòman m ka fè yon boulon lè. Waw! M gen lajan. Ah cheri, vini, tout se kòb la m ap achte yo, m ap boule yo mwen. Ay fresh pa m yo mwen, fò m jere yo. Bon, m pa ka jwenn ledi a non. Oh, rasta men misye wi men. Rasta men misye nan chanchè a wi men. N ap rive sou misye monchè. Sa bay kòb la jan l vle a. Sa bay kòb la jan l vle a. Mesye, sa gen la mesye? Pa gen anyen non, pa gen anyen. Mesye kisa menn? Mesye kisa? Kisa w pral di nou menn? Di m non, kisa w pral di? Pa gen kiyès, kisa nou konnen an menn? Baz. Baz, kòman baz sa? Di sa w ap di a baz, di sa w ap di a, di kòb la nou ye menn. Kòb la pran bay la? Di m non. Baz. Kòman baz la menn? M pa konprann. Sa baz la? Tande, tande, mesye, tande. Kisa, nan kisa y ap tande w la menn? Gon bagay ki pase menn. Kisa pase w la? Yo, tande, tande, tande. Nou pa bezwen tande anyen de pase kòb la pou bay. Nou pa bezwen tande anyen de sa w ap di a. Tande monchè, tande monchè. Kisa w ap tande? Kòb la bay? Cheri, kòman fè manje a tande? Bebe, jan nou chita la, m byen alèz la. Depi avan yè m pa wè w. Hein? Kounye a ou t bezwen, an nou fè ti pale toujou. Talè wè fè manje a cheri. M kòmanse grangou. Mwen menm tou m grangou, m konn depi w bò kote m. Manje pa enterese m prèske. Pa enterese w. Ou menm. E ou k enterese m cheri. Depi w bò kote m, m pa grangou non. Ok. Ki manje w ap fè aswè la? M pa konprann menm, ou bay twòp pawòl menn, bay kòb la menn. M pa konprann menn, kòman talè a menn? Kòman zanmi w lan menn, bay kòb la menn. Yo, kòman, yo, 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 n ap tande misye menn. Men bòs la bezwen misye menn. Pase kòb la nan men misye. Se love mwen nou, nou konnen nan baz la deja. Misye pa nou pa vre. Mesye, bòs la te ban m kòb la pou t ale, mesye, epi. E sa w fè avè l menm? Mesye, yon nèg ki kenbe m yo bat mwen yo pran kòb la. Non monchè, non monchè. Se vre yon nèg ki, poukisa se a pawòl sa w vin di nou? Baz se pa pawòl sa non menn. Poutèt ou konnen jan bagay yo ye menn, m pa te ka fè yon zèl konsa menn. Ou konn bòs sa e patwon m li ye mesye, mesye pale avè nou mesye, nou ka pale mesye. Fò bay kòb la, bòs la, fò bay kòb la. Ki manje w vle m fè ba w? Ki manje w ap fè aswè a? Ou k ap di m ki manje w ap fè aswè a? Manje m konnen w renmen li m pral fè. Ou si sa, ou konn manje m renmen? Oh cheri, pa mare m ou ye. M pa konn ki manje, m ap ba w sipriz. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri, m ap tann sipriz la. Dakò. Fò w fè ti manje a byen gou aswè a. Bon bagay, koupe dwèt. M konnen w bon. Pa janm wè w te gen bon ti sa. Bonswa, bonswa. Oh, bòs la. Oh, sa k gen la bòdèm? Kòman bagay yo menn? Poze. Sa e madanm ou apa? Madanm mwen. Ah, monchè, ou gon bon ti madanm. Kòman w ye? Ey, tèt chaje. Pa m pa wè w menn. Monchè, nou pa wè nou papa. Sa k pase? Monchè, ou konnen, nèg pa gen tan, aktivite nèg anpil. Se sa, se sa. Nèg se antreprenè nèg yo menn. Nou pa gen tan. Bon, mèsi. Bay bòs la chèz, bay bòs la chèz. Ba yo konsa, ou konnen lè w gen mouvman menn. Big mwen monchè, sa fè lontan menn, fè m riba w ankò patnè m. Sa va nou, pale, pale. Monchè menn, m gon strès k ap kraze m. Se sa m wè, m wè ti figi w byen fen menn, sa k pase menn? Monchè bagay yo anpil menn, bagay yo anpil. Ki desizyon menn? Mesye lage m non, mesye m di mesye lage m mesye. Oh, apa misye ap fè rebèl menn? M pa konprann menn. Fò talè mesye, m ap pale avè nou. Ah, pale avè nou, pale avè nou, pale avè nou. Mesye m di nou sa mesye. Tande mesye, m vrèman. Yo, ou di m pawòl sa twòp menn, ou di m pawòl sa twòp, kesyon tande w la menn. Konsa mesye, pou nou ka tande m. Èske nou pa bay kòb la, ou pa bay kòb la? Èske w pa bay li menn? Ah mesye, sou ki jan, sou ki jan sou kanpe la? Ki dèyè kòb la nou ye menn? Piga se kèk bagay k ap travèse w ou pa vle di m non bòs la. Ah monchè, bon e patnè mwen ye monchè. Yeah, nou alèz. Bagay yo menn. Bon m gen pwoblèm vre men. Monchè frè, frè m, se yon pwoblèm ki rive m. Sa k pase? Mesye pou lage. Oh, apa misye ap fè rebèl? Ah monchè, mesye pa fè sa non mesye. Kòb la menn. Sa genlè misye mouri menn. Yo misye bay kòb la jan l vle a menn. Misye pa mouri menn. Oh, misye la tou. Monchè, se pa rapò de aktivite biznis mwen, m pa gen tan. Monchè, m jwenn yon ti eleman. Bon, m konn wè misye sou katye a. Majorite, m te ka di madanm mwen alèz ak misye. Monchè, bòdè ou fòkè deja menn, fò w pa. Monchè, konbyen di w menn? Se madanm mwen ki t ap pale m de misye, plis e pitit gason m nan tou t ap pale m. Hey! Talè, sa k ap fèt la, mesye, otan! Sa k pase w la? Sa k pase w la? Sa k pase w? Sa k pase w la? Sa k pase w la? N ap tiye l? Sa k pase w la? Sa k pase w? Kòman n ap tiye l la? Mesye, non! Èske w konn sa nou ka fè? Ayisyen parèy nou. Nou pa bezwen konnen. Ou pa konn sa nou ka fè l, w ap di nou Ayisyen parèy nou. Men pa bezwen konnen sa nou ka fè, nou se Ayisyen parèy nou. Ayisyen parèy nou. Kisa w vle fè ou menm? Kòman sa m pa vle fè, m pa vle fè sa. Non, ou vle fè yon bagay, ou vle fè yon bagay. W ap pran paw tou, sa k pase? Pa jere, jere may ou frè. Ou genlè ou menm a misye se menm menm. Ou pa menm konn sa nèg la ap fè menm. Yo, jere may ou. An men ou pa ka aksepte. Fè sa w vle fè menm. M konn misye trè byen. Monchè, m fè misye konfyans. On kòb m te gen pou m mete. Ya, men si w pa konn moun nan, ou pa fè moun konfyans konsa ak lajan, paske nèg yo gen anpil may yo mete deyò pou yo viv. Monchè, jan w di a papa, m nere nan kou a, misye bon sou mwen. Parapò yo pale m de misye, bon m pran misye pou moun serye, m wè misye nan katye a, m pa t pote atansyon avèk sa, parapò de bizwen m pa gen tan. Nou pa ka se sitwayen menm jan avè nou. Bon kisa ki konn di la menm? Oh! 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 Konnen m antre nan biznis antreprenè, se sa m fè. Nèg gen ti mwayen. Kounye a la, m oblije ap fè pridan, m pa kite timoun yo pran la, m ap veye, m ap veye anba, men m jis itilize misye pou misye bay kòb la mwen. Men si misye pa bay kòb la, ki fason w ap itilize pou rekipere kòb sa? Monchè, de tout fason, monchè, m ap jwenn vakabon an, monchè. M pa ka pa jwenn vakabon an. Ou kwè w ap jwenn misye? Ah bon, m ap, de tout fason, fò m jwenn misye. Pase m bay misye kòb la, men, a nou jou m ap rele moun, rele moun, moun nan di l pa janm resevwa kòb la, e m pa janm wè misye depi lè sa. Bon, bon, gad yon pwoblèm mezanmi. Se yon kòb ki sanse, m pa konn sa misye pa sa l pa fè. Men, fò w met gason sou ou pou jwenn misye, pou misye remèt kòb la oubyen kèlkeswa. Ah, m ap jwenn ti vakabon an. W ap jwenn li kanmenm? M ap jwenn ti vakabon. Tèt chaje. M ta swete w jwenn misye wi. Monchè frè m, m jwenn ti vakabon. Tèt chaje, tèt chaje. Ah, banm yon frekan, sa pase? Ba misye pouse m menm. Nale, nale, rasta. Yo, yo, yo. Nale menm, nale menm. Se pou tiye w menm la. Ok menm. Oh, sa frekan menm, sa pase menm. Kote w te menm? Hein? Monchè frè m, m pap ka rete pou m fè anpil pale menm, m prale, Pa gen pwoblèm, gen bagay m al regle ki enpòtan menm. Men, frè m, m pap ba w manti papa, wè kòb sa misye ban mwen an baz. Monchè, m ap dèd lavi misye pou sa papa. Monchè, m pa swete w nan kesyon tiye moun non, men pa nan dèd la. Wi, li anpil kòb se vre, men gen lòt fason w ka jwenn kòb la. Men, depi w di m patnè m, mwen frè m solid. Pa gen pwoblèm, m kontan wè w men. Fòk nou wè, fò w pase la pi souvan bòs la. M ap ba w tchèk. Kyèt menn, kite yo fè tout piyaj sa sou ou menn. Sa k ap pase w konsa menn? Ann ale menn. Nèg sa se mwen. Oh! Gad yon kaka. Oh! Sa k pase w? Chérie. Kiyè w ap tonbe? Jan m panse bay sa, manje sa ki n ap pou aswè a. Epise m ap epise pwason. Epise? Se yon pwason. Waw! Ann ale baz! Tou kri m ka manje pwason sa, paske jan m wè pwason sa kòmanse la, bagay malè. Sa m renmen avè w a, sa m konnen w bon sou sason non. Ti manje w pa janm pa gou, santi bon. Ay ti manje kreyòl. A kite kreyòl dèyè. A kite kreyòl. Mezanmi, tèt chaje. Se sa k fè m renmen w anpil paske ti manje w toujou gou. Ayayay. Jodi a la m manje pwason jis m pa konnen. Pwason fri m vle, cheri. Sa w ye? Fri w ap fri? M ap fri l cheri, jan w vle l m ap ba w. Ah, e fri m renmen, e fri. Aprè sa pita pou ban mwen tout sa. Ah, mwen m ap ba w sèvis. Sèvis m ap ba w. Mwen pa wè sèlman manje pwason sa la. Bay gad. Ou pa konn sa k pase bòs la, cheri. Si se pa eleman sa, mesye, nèg sa yo touye m wi, mesye. Nèg yo bat mwen anpil wi, mesye. Tout kò m ap fè mal wi, men. Waw. Fè kraze mesye, bòs sa ta ri menn. Misye ta ri menchè, misye ta tèlman ri tout grap dan sou mwen menn. Oh! Pou tout kòb sa yon nèg ba ou pou pot ba yon lòt menn. E kounya m bezwen bèl fresh kounya la gade m. Hein menn. Gade stil mwen, gade zo kepi nan tèt mwen bay, gwo mak telefòn mwen nan menm bay menn. M ap byen pase epi lè fini menn pou wè nèg la ap griyen, li pa konn sa pou l fè menn pou ban m tout kòb sa menn. E pou m ta kite kòb sa pase konsa. E pa mwen. Kraze m menm si m pran kou vre nèg yo maltrete m, nèg yo maltrete m, yo touye m vre. Mezanmi on patnè li di m genlè se madanm ni ak timoun yo ki abitye a patnè a men w konnen on sèten de afè kòb konsa li genlè bay patnè a kòb la pou patnè a bay pou li misye genlè kraze kò l li pa bay kòb la non. Men misye anraje. Oh si l anraje lajan yo di w nan moman lajan. Sa l fè? Tèt bòs la cho la l ap Li pa manje l tou kri? M pa konseye pou l nan afè touye moun men misye l ap fè jan pou l. Gen de mal yon moun fè moun ou sipoze manje moun sa tou kri. Non nou pa fè mal, nou pa rann mal pou mal cheri. Waw Sa gade pou fay nèg sa yo banm ye mesye fè tout bouch mwen ap bay san kraze machwè m menm. Poutèt yon kòb yon bòs voye mesye men bòs sa ta gen grap dan sou mwen vre mesye. Konyo men nèg sa gade nèg sa si te konnen men ka patnè m wè gen nèg sa rekonesans wi men. Ay nèg yo te ka fin touye m nèt menn. Fò m ta rele wi. Bon misye te di m rele ankò a Stanley isi. Fò m wè si m te ka rele misye pase m yon kote la menn. Fò m ta jwenn misye m fè yon ti pale ansanm avè l pou m remèsye misye. Paske misye se yon bon nèg, yon bon nèg. E vye nèg sa menm. M ta renmen bò kot misye kòm zanmi men menm si bagay. Ou konprann? Ay mwen misye gen nan men l tou. M pa rann moun mal pou mal cheri, ou pa konprann non. Non, gen de aksyon moun ou pa fè paske bòs la li fè moun konfyans ou konnen sa fè li bay moun nan kòb la pou li, madanm ni tap esplikem sa wi paske li pa vle lage lajan nan men timoun yo a madanm ni pou al met labank akoz ensekirite men moun nan te pa sipoze vyole konfyans li non. Ebyen esak fè bòs la pran nan kou sa non fè moun konfyans ak lajan moun pa fè moun konfyans konsa ak lajan san se yon fanmiw petèt. Wi men se zanmil li ye mezanmi pa ta janm konnen el t konn abitye bal lajan deja. Tèt chaje cheri. Fè manje a byen gou wi map vini. Dakò cheri. Ok. Dakò bebe. Pa mize non. Non. Aa. Alo Stanley Kòman aktivite a ye menm kòman tout bagay tout bagay anfòm An ou pa wè kiyès non mi la E se patnè a ou te wè yèswa nèg yo tap bat la ou wè kiyès kounya e mwen te sove ou te banm lavi a Monchè m byen m ta byen kontan pou m rankontre w jodi a menm pou nou fè yon ti pale. Pwoblèm pap fini. Moun yo pa serye twòp deyò a. Yon moun ta fè m sa gade m ap pati avè w. M ap pati avè w paske yon moun ou sipoze fè tèt ou konfyans. Ou sipoze fè fè moun konfyans lè moun fè w konfyans. Paske koz ap vyole konfyans moun nan. Moun ou pa ka konsa. M al dèyè 2 grenn sitwon, sitwon sa m gen an twò piti. Ebyen sa t ap vrèman enpòtan menn pou te ka vin kote m lan. Poutèt ou wè sa ke m nesesite fè a, m ta swete w vini menn pou m remèsye w menn pou nou fè yon ti pale pou dyalòg. M ap ba w ri Kadya. Ou wè Kadye lè w rive nan Esèl ou lè w rive nan bon bagay a, epi se la menm w ap antre nan menm Kadye a, lè w rive nan ti koulwa ap la, ou konn gwo gwo legliz la? Wi se nan legliz la menm. Se nan legliz la menm m ap ye, men m ta swete w vin kote m menm. Devan legliz la menm m ap kanpe ret tann. Enben oke patnè m pa gen pwoblèm zanmi pa m pa gen pwoblèm bèl bèl atansyon fèt atansyon nan lari a dakò oke zanmi oke ta kounye a la menn m pral wè misye la m pral fè yon ti vire a misye bagay pou nou fè yon ti pale pou nou fè yon ti dyalòg pou m remèsye misye menn. Oh jezi wè devan. Mwen pran manje manje bay mouche a. Ki manje ba deja. Oh patnè pam. Oh patnè pam mesye. Patnè pam. Patnè pam mesye. Zanmi pam sa gen sa gen kòman aktivite. Monchè man. Ah monchè sa se lòt bagay. Bèl bagay. Man. Monchè man se la m poze la menm se la m poze. Kay mwen anndan la menm. Ok ok. Patnè pa m, kòman sante a, eta sante a, kòman sa ye menm? Sa tèlman pi mal, ou konnen kò a fè m mal menm depi sa nèg yo fin fè a menm, ou konnen tout bagay. Chè patnè m, sa m rele w la menm, ou byen sove m menm. Poutèt, yèswa pou jan m pase yon move nwit m pa dòmi, m ap pase yon ta de vi menm, sa pase, sa pa rete m byen menm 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 ditou non menm. Epi m leve la menm, m santi m fè yon ti byen kounya la, m rele w m di w pou m remèsye w menm. Monchè, si w pa t la patnè m, nèg yo te touye m menm. Zanmi pa m, m pap ba w manti. Antanke Ayisyen parèy mwen, pa t ap janm pèmèt lòt Ayisyen sa yo te tchwe lavi m. M pa bezwen konnen kisa w te fè yo a si w pa fè yo. Men jan m wè w, m wè w sanble yon eleman ki vrèman saj, trè janti, gade jan w ban m akèy chalere. Èske w konprann mwen? M pa t ap janm kite pou mesye yo ap maltrete w konsa, matirize w konsa, sa rete m mal menn. Monchè patwon, si m ta esplike w sa k fè nèg yo fè bagay sa. Monchè, se yon kòb nèg yo pot ban m pote ale. Yo ban m pote kòb la ale pou m pote bay yon lòt patwon. Men m pa konn ki konminezon nèg yo fè ankò antre yo menm, e menm kote a tou m nèke soti patwon. M poko rive sot la rive nan baryè a, m wè 2 nèg met zam dè tèt mwen. Nèg yo ban m 2 kou, epi yo pran kòb la nan men m. Men m konn patwon an gon pakèt, tout nèg yo anndan an, se chen mechan yo ye, nèg yo fwajil menm. Nèg yo pa dous. Kounye a menm, lè m santi m wè m pran kou sa patnè m, e m poko wè kòman m pral pale avè patwon an, men patwon an ka tou fè tire m menm. Kounye a menm m oblije ap mawon menm pou nèg yo pa tiye m, e se menm kote a tou patnè m nèg yo al kwaze avè m menm. E yo te frape m menm. Monchè, Bondye fò e mwen menm ki sove m menm. Zanmi m, ou esplike yon move istwa la a. Ou! Ey, m ap di w menn, si w pa degaje w bay nèg sa yo kòb sa a, y ap tiye w menn. Monchè patwon, ou sove m la menm. Men, yon ti kal nèg yo pa fin konn kay mwen kote m rete byen. Se wè m soti m pa soti nan lari menm. Menm soti m pa soti. Sa k fè m soti m vin kanpe la, se pou m ka rele w, pou m fè yon ti pale ansanm avè w. Se sèl ou menm m ap fè konfyans, poutèt se ou ki te ban m lavi nan men nèg yo, pou m wè m ap montre w kay mwen, pou nou ka sige pale, e konsa tou ou menm, nou ka rete ansanm. Poutèt mwen se yon bon moun ou ye wi menn, yon bon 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 moun ou pa konn wè. Ou pa nèg pou m lage menm nan lavi m non menn. Non monchè, poze w, ou pa bezwen ban m tout remèsyeman sa yo menn. Paske se yon devwa. M pa ka gen lajan pou m ba w menn. Non, se yon devwa monchè, se yon devwa. Fòk mwen te fè l pou ou paske m pa t ap asepte vre pou m wè kriminèl sa yo t ap matirize w konsa. Oh, nèg yo tèlman ba w kou, bouch ou fè san menn. Hein? Se sèl ou menm ki te ka sove m nan lè sa. Petèt ou wè, m pa t gen pyès ide ankò. M remèsye w anpil, m remèsye w anpil. Men, m ap peye w sa. M ap ba w rekonpans la. Ala lèzòm mechan! Oh! Ala lèzòm mechan! Oh! Ah non. Li pa bon non. Paske ban m di w bagay, mesye, se san k ap koule nan venn ou. Pou nèg la pa, pou nèg la pa gen kè pou l wè, pou l pa gen kè pou l wè l ap piti, piti, piti pou l ap koto, koto, tout bouch ou fè san, man. Chè patwon, wè tout sa yo la m pa ka sipòte. Wè tout kote bagay sa yo. Ala lèzòm mechan. Nèg yo bat mwen menn, men Bondye konn tout bagay, ou te gen, ou te nan lavi m. Monchè, e sèl ou menm m ap wè si m ka fè konfyans nan vi m. E m p ap janm fè lòt moun konfyans ankò. Wè mwen menm patnè, m ap di w yon grenn bagay, wè lè m zanmi yon moun, m zanmi menm devan, menm a chyen, devan pòt li, ok menn. E sa m bezwen poutèt m vle viv yon vi menn. M vle lè yon moun ap chache lavi mwen pou l pa janm kite madanm. Ou pa bezwen, wè mwen menm menn, kòm mwen m fèt rekonèt, ok, wè mwen Stanley. M pa yon moun tankou kòmsi kapab di w pou yon pwoblèm la pou m kite yon pwoblèm la pou m. Ok man. Non pa m se James. Pa gen pwoblèm. Anchante. Ou te di m non deja men m pa te raple m. Ok. Ebyen m p ap rete menm m byen kontan. Ok, ok patwon pa m. Ok, mèsi anpil. Atansyon nan lari a menn. Tanpri souple zanmi pa m. Fè anpil, fè anpil pridans ok. M p ap rete m prale ok man. Pa gen pwoblèm. Respè. Man. Oh, nèg yo t ap tiye nèg la. Tèlman bat nèg sa mesye, nèg la bay san tout nan bouch wi. Men lè w ap leve misye atè misye pa ka mache non. Adye Bondye.